tenten. Lè m di fanm nan lèd la, m pa janm wè yon fanm lèd konsa nan televizyon nan tout vi m mwen menm. Pa vin di m oh se paske l nwa, mwen m blan m ye. Fanm nan lèd. Li gen yon fòm figi fucked up. Epi n pran n mete nan. Se nòmal lè w pran fatra. Wè yon kochon. Lè w pran kochon, ou benyen kochon an, ke w vle ou pa kochon ap tounen nan labou a. Lè nou pran yon bann moun ki pa gen sèvo, nou fè yo sipèsta, e nòmal pou y ap mennen jenès la nan sa. M wè yon fanm lèd konsa nan televizyon nan tout vi m mwen menm. Pa vin di m oh se paske l nwa, mwen m blan m ye. Fanm nan lèd. Li gen yon fòm figi fucked up. Epi n pran n mete nan. Se nòmal lè w pran fatra. Wè yon kochon. Lè w pran kochon, ou benyen kochon an, ke w vle ou pa kochon ap tounen nan labou a. Lè nou pran yon bann moun ki pa gen sèvo, nou fè yo sipèsta, e nòmal pou y ap mennen jenès la nan sa. Mwen menm m ap.